Ou wè moun ki fè enteresan, ki zuzu a, se moun ki pa t janm genyen. Moun ki respekte moun. Tande sa, tande sa, ekstrèmman enpòtan. Moun ki respekte moun. Èske w ka repran l ankò pou mwen, tanpri? Moun ki fè stil sou moun nan, se moun ki pa t janm gen anyen k ap fè zuzu sou moun. Moun ki genyen l toujou respekte moun parèy li, moun ki gen konprann nan, moun ki edike a. Ok? Paske, tande, ou se yon atis. Atis la vrèman vre, li bezwen animatè, li bezwen DJ, li bezwen. Menm lòske se mwen ki pwodui an, e kòmsi y ap follow, men pandan yo follow la, se yon respè tou, se yon travay ou fè ki bon. Men pandan moun nan pran tan l ap jwe mizik oubyen li vle fè entèvyou, se yon respè li ye tou. Ou pa ka fè stil sou moun. M pa ka fè stil sou moun paske mwen menm, si yon moun fè stil sou mwen, m p ap santi m byen. Alèz, alèz, alèz. Jan lakay mwen leve m, m pa wè poukisa si yon moun tèks mwen, m pa ka reponn. Alèz. Sipèsta p ap manke paske tout sa m bezwen m genyen deja. Alèz. Sa di ke m ta renmen yon lòt jèn, m ta renmen yon egzanp pou peyi m, pou fanmi m, paske Ayiti manke anpil bagay. Anpil bagay, anpil. Sa di ke yon nèg tankou m ki yon jèn, ki gen yon lòt jèn k ap evolye epi m ap fè stil sou li, m panse se peyi m m ap kraze. Alèz. Paske gen anpil moun.